Si ou gen grip, ou gen fyèv, ou kapab pran te sa chak maten pou l kapab ede w bouste immune system ou nan moman maladi k ap fè ravaj lan. Bonswa, bonswa tout moun, sa k ap fèt, se Doudoune Life. Kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa. Avan menm mwen antre ladan l, m ap pran yon ti tan pou m remèsye nou chak ki te abòne avèk chanèl la pandan semèn nan. Ou menm k ap gade m lontan ki poko janm fè sa, kisa w ap tann? M ap envite w peze bouton wouj la, abòne. Peze bouton notifikasyon a chak fwa m lage yon videyo pou kapab jwenn li. Pa bliye kite yon like, pa bliye kite yon kòmantè. Ban m kite w avèk intro m nan, n ap antre nan videyo an talè konsa. Videyo jodi an nou retwouve w nou vin pale w kijan w kapab mete boustè nan kò a, kapab bay kò a yon bon chofaj avèk te jenjanm ou. Sa tout moun dwe konnen, se si e sèten. W ap bezwen yon tas jenjanm avèk kèlke gout sitwon. Sa depan ki sitwon gen lakay ou, vèt, mi, tout nèt bon, ok? W ap pran chak 7 è di maten. Pa bliye bwè yon demi lit dlo chak fwa w leve nan maten. E ban m di w byen, ou gen dwa ap dòmi, toujou mete ti galon dlo kote w, oubyen toujou mete gode dlo kote w. Gen dwa leve nan dòmi an, fòk ou bwè dlo ki pou nouri kò a. Chak maten ou leve tou, anvan w fè tout bagay, mete dlo a tou dòmi kote w la pou kapab bwè dlo. Li bon anpil anpil pou kò a. Li ede w idrate kò sa a chak maten ou leve. Ou gen dwa pran te, avan w pran te a, omwen bwè on demi lit dlo e bwè te jenjanm nan. Te jenjanm nan bon anpil e te jenjanm nan li bay kò a yon gwo boustè, yon gwo rechofaj pou l kapab pèmèt ou djanm pandan jounen an. Ou menm ki poko eseye l, eseye bwè te jenjanm ou avèk sitwon chak maten. Ok, chak 7 è di maten, eseye bwè yo e bwè anpil dlo nan moman pou kapab idrate kò a nan moman ki gen maladi sa a k ap malmennen moun yo nan peyi a. Bwè te aso osi, bwè anpil vitamin, bwè anpil zoranj, ok, fè anpil ji zoranj oubyen ji sitwonad. Ji sitwon ap ede w anpil, anpil, anpil avèk kò a nan moman maladi sa. Se tout sa mwen te pote pou nou, sa tout moun dwe konnen nan moman pou ap bwè chak maten, ki kapab ede w avèk maladi a k ap maltrete moun nan tout peyi a. E ou menm, si ou ta gen yon grip, ou ta gen yon lòt bagay, kontinye bwè te jenjanm ou wi, kontinye bwè siwo myèl ou avèk sitwon. Si ou gen zoranj si, pran yon grenn zoranj si, mete li boukannen, byen boukannen, epi pran jèm zoranj lan pa anndan, mete li avèk siwo kann. Si ou menm w ap viv Etazini, mwen kwè anni an se li menm, ok, mete li bwase l, bwè l pou tout jounen an e l ap va ede w avèk grip la. Pa kouri al lopital konsa, remèd natirèl sa yo ap ede w anpil. Bwè te jenjanm ou maten oubyen nan aswè lè w pral dòmi, depi w fin benyen, ou kouche, bwè ti te jenjanm ou pou rechofe kò a. Mezanmi, se la m ap mete fen avèk videyo a. Si tout ti enfòmasyon sa yo m te pote pou nou sou sante, si ou renmen videyo sa, pataje l avèk yon lòt zanmi, pataje l avèk yon lòt fanmi pou yo kapab konnen tou. M ap di nou bye, m ap wè nou nan yon lòt videyo.